E sitou si li pa t yon nèg ki te nan yon lekòl politik dirèk oubyen ki pa t anndan Leta. Lè l rive, w ap dakò ke l ap fè anpil erè. Sa a, nou pa bezwen kòmsi trè fokis sou li. Sof ke, si gon bagay mwen ke m p ap janm bliye, m sonje lè m nan lise Kafou, nou te konn ap fè de deba sou kesyon sa a. Si gon bagay m p ap janm bliye, se anbago Aristide te mete sou peyi. Sa te fè mal anpil. E m sonje Le Monde te gon atik li te soti, m sonje sa byen. M kwè se an oktòb 93, atik lan te titre konsa, Le président Aristide appelle à un embargo total contre son pays. Epi ou wè sa yo mete nan atik lan, nan tit lan, son pays. C'était, à mon avis, un rappel. Le président Aristide appelle à un embargo total contre son pays. Yo te ka mete contre Haïti, contre son pays. Atik sa m kwè l parèt an oktòb 93, 30 oktòb 93. E m pa vle pèsòn janm bliye. Menm jan lòk nou pran dènyèman an te fè n mal, men anbago sa a, li fini. Se youn nan bagay ki kòmanse deplimen ekonomi peyi a. E n sonje anbago. M sonje epòk anbago, moun ap plenyen y ap achte yon galon gaz pou 60 dola. Lè sa a, tout sa n te bezwen. E se sa ki pral ouvè vant peyi a la Repiblik Dominikèn. Se sa k pral kòmanse ouvè vant peyi a. Repiblik Dominikèn pral kòmanse anvayi nou. E se la a, bagay la, vàn nan pral ouvè. Aristide te mande l, li met anbago a pou tèt li, paske se li ki te vle tounen. Jounal Le Monde, Le président Aristide appelle à un embargo total contre son pays. E anbago sa te boule. M sonje epòk sa, timoun te gen di mal pou al lekòl. Chofè machin pa t ka jwenn. Mesye, yon lè m sonje nan anbago, mwen menm avèk Duclos Benissoit, paske fò m di w, gen de moun ki pa konnen kote n soti, n sot lwen pou n rive la a. Epòk sa, kwak mwen lekòl Jean Ismaël Valestin, men m te konn fè chofè adwat. E sa k fè gen de moun ki pa konprann, lè w yon nonm jodi a, ou pa konn pase l. Lè w pa konn pase yon nonm, gen de bagay ou pa di de li. Ou wè m site non misye? Chofè adwat Duclos Benissoit. Paske on était tous deux adventistes du septième jour. M sonje lè nèg ap goumen pou y al dèyè gaz, se pa ti bagay piti. M te lekòl wi. On nonm sot lwen. Men nou te toujou kwè nan yon bagay ki rele le travail. Pa ti blofè k panse jodi an la yo ka reyisi san yo pa janm travay. Se pa vre.